Nou ti pwogram bò lakay la menm. Gon nèg ki fè yon bal mesye. Bal la touye 7 moun wi. 7 moun, yon sèl grenn bal la. Sezi bagay konsa. A poko an mesye. Gen 2 chat lakay la. Epi m ale m achte pil manje pou yo met lakay la ba yo. Ou tande manje chat, bagay k ap bon m nenpòt 3 mwa. Madanm mwen ale li pran lach li pran lèt, li delye manje yo li manje. Depi yè swa e rat l ap kenbe lakay la. Jezi! Madanm ou? Enhen. Depi yè swa rat madanm mwen ap kenbe lakay la. Mesye, mwen poko di anyen. Grann mwen mouri mesye. Depi bagay yo ki mache depi 70. Li banm telefòn sa a 1 pousan. Mwen kraze wè, mwen an 2022 la. Li toujou a 1 pousan. Ou pa ko janm di anyen la. Mesye, wè, ou aksidan fèt yè swa mesye. Tout kretyen kretyèn. Wè, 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 wè. Lè yo mande sak genyen mesye, se pitit pitit e mèt kenkayri. Yo te achte klou, yo te kloure Jezi a wi. Sa poko janm anyen. Bèl sè m nan, ou konn bèl sè m nan? Mennaj frè m nan. Manzè ansent. Men pandan l ap dòmi, frè m nan fè l sote. Sa w konnen l fè? Lè yo gade, e yon ti kochon kouche pou l. Kraze. Ou serye? Oh! Mwen mesye m pa nou konnen bay verite a monchè si nou pa kwè m. Kite m di nou yon bagay mesye. M ap sot travay la Romana mesye. No, men se premye fwa m sezi konsa. On nèg ki pann tèt li nan pye pistach. M pa kontan menn, m pa kontan menn. Ey mesye, e tout kote bagay yo pa gwo wi baz. Bwa isi pi rèd. Yon kote se yon tout tan k ap travay pou moun, k ap sèvi pou moun. Men gen plizyè lwa ki toujou ap travay pou moun. Moun tout kote nèt ti peyi a. Epi m kwè yè gon nèg ki vin travay lakay mesye. Misye pran ason, li kòmanse rele lwa, kòmanse rele lwa. Lwa pa janm vini. Lwa pa janm vini. Ou tande rele lwa? Rele lwa, lwa pa janm vini. Apre gon lòt lwa ki vin pran apèl la, yo kidnape l Matisan. Dakò mesye, sa lwa de Matisan. Lwa Matisan m tande yo kidnape l. M te tande bagay sa. M konn tande, mwen m sezi wi baz. Yo! Ou pa di anyen la bro. Se yè, lè m ap sot Las Amerik la konsa. M jwenn yon ti gwagwa poze. Men gwagwa plen moun ladan. Gon dènye limit gwagwa ap kouri. Tèlman l ap kouri, l ap kouri. Twa kawotchou yo voltije sou sèl kawotchou a, l mennen tout moun lakay yo. Jezi! Ou pa t wè l non? Non, yo pale m de sa men m pa t wè l. Ou pa t. Aktyèlman m pa kwè bagay se yo pale a. Ou te wè sa? Ou konn depi m di yon bagay se verite. Mwen m 100 pousan verite. Kot sa w ap sèmante a? Mesye, gon aksidan k fèt lòt bò a la, nan wout lòt bò a la. Ki gran wout la mesye? Anba la. Kraze yon batiman menm ki fann yon timoun an de baz. On nèg kraze mesye. Wè. Tout kawotchou batiman an vole atè. Jezi! Se pa ti bèt sa yo k ap manje tèt nou konsa. Sa bon kouman mesye? Yo konn bèl la. Atè frè m nan rele m, men m poko konn bagay sa. Men li menm li abitye ladan l pou n al peche sou kannòt. Kounye a men l di m paske l pral montre m e mwen pou fè depans. M pa dakò. Kounye a lè m di ki depans, m di èske se pou m achte manje ba ou non, bagay, e sou kannòt nou prale non fò fè defisi. Lè misye pa janm vle di m, o, m di anben m ap achte gwòg ba nou paske nou pral peche nan nwit. Non. Misye di m tonnè boule m depi w pa met gaz nan kannòt la nou pa prale. Wi. Peche la tande. Hey!